Pou jan m wè bagay la prale la, epi ou ka wè ke kòmsi bagay la just pase, li pase konsa. Dayè, kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse, li pa sèlman gen rapò avèk Ayiti. Non. Ah non. Non. Fò w pa site non l yo, fò w pa. Donk sa vle di y ap mete nan tèt ou pou minimize Desalin. Paske tou senpleman, se li ki te pran kouraj li a de men, ki te fè sa ke lòt nèg yo t ap pran tan pou yo te fè an. Yo t ap itilize la diplomasi. E menm jan jodi a, Josué Lexidor. Vwala. Ok, gen de moun la w ap wè, apre asasina an, k ap kontinye dyabolize prezidan Jovenel Moïse. Non. Nou pa ka kontinye fè konsa. Dayè, moun ki t ap dyabolize prezidan Jovenel Moïse yo, nou wè rezilta jodi a la. Ekoute, madam, mesye, le palais national est vide. Moun ki te anfas prezidan Jovenel Moïse yo, ki t ap dyabolize l yo, jodi a palè nasyonal vid, pa gen moun ki ka pran pouvwa a, pa gen moun ki ka antre nan palè a. Sa vle di ke pwoblèm nan, dans le fond, li pa t yon pwoblèm politik reyèl. E gen deba, kòm emisyon ke n fè yo, menm aprè 3 zan, 4 an, lè n tounen sou yo, n ap wè ke li marye a reyalite peyi an. Egzèsis ke n ap fè maten an, m espere ke tout sektè nan peyi a, yo sezi opòtinite sa a. Paske l'assassinat du président Jovenel Moïse rive nan yon kontèks kote ke sosyete ayisyèn nan te deja divize. Te deja divize. Donk te gon fose, ou di mwens gon fose, madam, mesye, ki trè gran antre la classe possédante et la masse. Mentnan, asasina prezidan Jovenel Moïse la, si nou vle sove peyi a vre, gon egzèsis pou nou fè, pou nou depase sa k pase a, epi pou nou di ke, ekoute, n ap sezi opòtinite a jodi a, yon fwa pou tout, pou asasina sa a, li rekonsilye, donk, sosyete ayisyèn nan. Paske, madam, mesye, si n ap fè l kif kif, enben, wè nan kisa nou pral ye dans les prochaines années. Donk, fò nou poze pwoblèm nan, e fò nou poze l jan ke nou dwe poze l. C'est la raison pour laquelle ce matin, nou di ke il faut ke gon demann, gon demach ki fèt auprès des Nations Unies pou ta gen yon tribinal espesyal, ok, pou regle kesyon krim ki gen rapò avèk asasina prezidan Jovenel Moïse la, medam, mesye. Krim, krim, krim an jeneral. Mèsi pou entèvansyon. Yeah, krim an jeneral. Ok? Pou sa ki la kòm dosye, nou pa kite l nan men lajistis ayisyèn. Ok? Avèk lè konbin entènasyonal. Nou pa kite l la sèlman nan nivo sa, medam, mesye. Ke yon tribinal espesyal erije sou lejid dè Nasyonzini, epi koupab yo, nou jije yo, epi moun ke yo dwe bay jistis, nou ba yo jistis, medam, mesye. Paske nou pa ka kite jodi a la, sa ki fin fèt la la, aux yeux du monde entier, pou nou menm ankò Ayisyen n ap krache sou li. Ekoute, medam, mesye, fò n al pi wo. Sa fè mwen di n ke yon nèg pou kapab vin dirije peyi sa dans les prochaines années, yon ekip pou konprann jodi an. Ah, tande mon frè. Gon dimansyon pou gen bay antèn. Non, ou poko, ou poko la, ou poko la, ou poko la. Gon dimansyon pou gen. Netwayaj la poko. Netwayaj la ap fèt. Gon dimansyon pou gen. Paske tout moun vin pale la. Fòk tout moun pale, yo pale de sa, yo pale tout bagay yo deja. Gon netwayaj k ap fèt. Klè. Men se pa nou k ap fè l. Se fòs tè a. Lanati menm. Sa tè sa a reprezante. Tè yo rele Ayiti a. Trè byen, trè byen. Sa yo di gen, li gen yon pwòch avèk Izrayèl la. Se sa, valè tè sa a dan lemonn antye. Dan lemonn antye. L ap trase. Trè byen. A nou menm non, nou ka pase ladan l. Wi, men l ap trase. L ap trase. Donk sa ki gen pou fèt la, l ap fèt kanmenm. L ap fèt. L ap fèt. Sa di kit nou vle, kit nou pa vle l. Sa ki gen pou fèt la, l ap fèt kanmenm. Mesaj yo bay, gen sa k di se dlo. Gen sa k di se dlo. Kòrèk. Men, gen sa k di lòt bagay. Gen moun ki di se dife tou. Dife! Wi. Men sa vle di kote nou ye la, Louko. Men se poutèt sa, pwovèb la maten di, verite, konesans, lespri, bagay sa yo ou pa vann yo, ou pa ka kache yo, paske, ekoute, lè w ap bezwen yo a, pou sèvi avèk yo a, fòk yo la. Fòk yo la. Fòk yo la. Men nou di l. Fòk yo la. Men nou menm nou ka pase ladan l tou. Trè byen. Ok. Bon, la se miz an kontèks lan. E nou pa gen editoryal pratikman donk jodi an, paske Robinson D'Haiti gen pitit li ki pa Ki pa twò byen. Ki pa twò byen. Donk l ap pran swen pitit li. E alò, n ap salye, n ap resevwa Esaïe César rapidman avan nou antre donk nan devlopman pwen ki pratikman donk sou tab la, madam, mesye, donk pou se madi 13 jiyè 2021. Nou gen yon di bòn fèt avèk Jean Bertrand Antoine ki se operatè e Dani FM ki li menm mete, wè, nan Gwo Mòn, ki mete ki emisyon an, ki rele emisyon an. Nou swete Jean Bertrand Antoine bòn fèt epi pwofite de jounen an, zanmi. Jean Bertrand, monchè, ou mèt manje yon mang fransik jòn jodi a, paske se Gwo Mòn nou ye, donk nou salye tout moun Gwo Mòn, epi nou salye tout Lafrans k ap. Bonjou ak tout moun k ap soufri. De bonjou a chak moun ki kouche lakay yo, ki pa janm leve depi lè prezidan Jovenel Moïse mouri a. Bonjou ak pèp ayisyen an ki ap viv yon sitiyasyon tèt chaje. Bonjou ak premye minis Claude Joseph. Bonjou a premye minis Ariel Henry. Bonjou a prezidan Bonjou a prezidan Joseph Lambert. Bonjou a madam Como Denis, Magalie Como Denis. Bonjou a André Michel. Bonjou a Moïse Jean Charles. Bon, m ap salye tout moun yo. Fò m salye yo. Se premye fwa m wè w ap salye. Non, m oblije salye tout moun yo nèt la. Ansyen bon. Ah monchè, bonjou Magalie Como Denis, komite a retounen ok, ok komite a retounen an bann la paske fò yo pran pouvwa. Ki komite? Komite k ap travay sou tèt ansanm pou pran pouvwa. Wi. Pa ti bagay ki la non Louko. Esaïe César! Mezanmi! M poko janm sezi konsa mwen menm. M tande a tou, piyay pou Claude wi. An nou antre nan pwen yo rapidman. Ann ale. Ann ale madam mesye. Gade ki jan moun yo bay ti bonòm nan pouvwa. An nou antre nan pwen yo. Esaïe retounen. Ann ale, ann ale. Sa enpòtan. Sa w ap di la? Ou genlè pa konprann menm sa k ap pase la. Tande tout moun nèt lage dèyè pouvwa. Ann ale mon frè. Ah, ou genlè pa konprann anyen menm. Solisyon la deja. Soti, soti. Solisyon la deja menm. Solisyon la? Wi. Sa k pase? Avèk Bob C. Oh wi wi wi! Maten mèri te pale bagay. Depi yè misye nou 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 pral pran bagay la. Nou pral pran bagay la wi. Ann ale. Bon, ann ale madam mesye. Mare senti nou e nou pral pale. Ok. Ayiti ensekirite. Dosye asasina du prezidan Jovenel Moïse, le prezidan venezuelyen, le prezidan Maduro pointe du doigt la CIA et le FBI, à quoi peut-on s'attendre? N ap marye l avèk lòt pwen ki di ke Ayiti ensekirite, comment comprendre l'assassinat du président Jovenel Moïse sur le plan géopolitique? Pa gon moun ki t ap janm panse on lè nan mitan yon ane ki s on mwa jiyè e ke Ayiti t ap gen pou l kriye yon prezidan l, Ayiti t ap gen pou l nan mitan deba yon asasina ki fèt lakay li e ke lèzameriken, le Venezuela donk a kouto tire sou kesyon asasina sa ki fèt madam mesye donk an Ayiti. Comment comprendre l'assassinat du président Jovenel Moïse sur le plan géopolitique? La question que l'on doit se poser, Pierre Martin Datout, Josué Lexidor, Esaü César, Kisa prezidan Jovenel Moïse manyen e ke l pa t dwe manyen, mizapa batay ke l te genyen l ap mennen pandan l sou pouvwa a kòm prezidan avèk sèten sektè nan peyi a sur la base de certaines réformes, mizapa sa. Kisa prezidan Jovenel Moïse de regrete memwa te manyen sur le plan international, pèmèt la tout, e ke li pa t dwe manyen jodi a? S on prezidan de la Repiblik. E dimansyon pou konprann se kisa k on prezidan de la Repiblik. Mizapa batay li t ap mennen nan kad refòm li t ap fè la avèk. Ou wè si w pa zanmi, men m ap pale zanmi, m pa pale de moun k ap fè politik ak prezidan. M ap pale zanmi. Si w pa zanmi on prezidan pou l di w sa k ap pase. Monchè, tout tan l pa pale, li gen dwa pa janm ekri liv, li gen dwa pa janm mete l sou listwa. Trè byen, ou p ap janm konnen. Non, paske on prezidan se lemonn antye k ap pale avè l. Trè byen. Paske, medam, mesye, pa bliye, Lè nouvèl la pran lari, gon kòmando ki soti Venezuela egalman, donk ki kolonbyen. Kòman? Gon kòmando ki konpoze de Venezuelyen avèk kolonbyen. Non, pa t gen Venezuelyen ladan l. Non. Pa t gen Venezuelyen ladan l. Gen Venezuelyen paske prezidan Maduro klè, tout. Non, li pa t janm gen Venezuelyen ladan l. Tande mon frè. Se mwen ki te bay enfòmasyon. Gon konpayi venezuelyèn. Se mwen ki te bay, se mwen ki te bay enfòmasyon an premye. Wi. Premye enfòmasyon li te fè kwè, li te di ke se kòmando yo ki kòmande, ki konpoze de Venezuelyen e de Kolonbyen. E de fèt se sa li ye jodi a. Donk enfòmasyon te kòrèk e enfòmasyon kòrèk. E le prezidan Maduro di Venezuela vin konfime l ankò pa la swit pandan semèn nan, madanm, mesye. Lè nouvèl asasina a pran lari, tout moun te gentan ap gade. Dayè, le lendemain matin, la sortie de l'ancien maire de la ville des Cayes, Gabriel Fortuné, qui dit que Jovenel Moïse a été livré par son parrain. Tout moun te kòmanse wè asasina a sèlman sou yon ang nasyonal. Tout moun te wè l nan kad batay prezidan t ap mennen la a fas a dè sektè kote ke enterè yo te menase. Se konsa yo te wè l. Maduro vekse anpil wi apa. Ah tande mon frè, e pa Maduro sèlman. E kèlke jou aprè. Paul Kagame. Kèlke jou aprè, Esaïe César. C'est une fausse lettre, wi. M pa kwè se yon. Paul Kagame. C'est une fausse lettre. Se pa yon bon lèt. Se bon bon lèt. Se bon bon lèt. Se yon entoksikasyon. E kèlke jou aprè, jiska rive jodi a la, tout moun vin ap tande ke gon enplikasyon entènasyonal donk sou asasina donk prezidan Jovenel Moïse la. Gwo bagay. Gade misye, ann ale, ann gade. Prezidan Maduro vekse anpil. Jodi a la kolonbyen yo, gouvènman kolonbyen an mande fòk Ayiti rapatriye ba li tout kadav yo, yo antre nan tout. Wi, menm tout lòt moun yo arete yo. Epi tout lòt moun yo. E maten an n ap mande a mesye Léon Charles. Rapatriye. E bezwen misye meyè pou y al fizye moun yo anndan la. Tande mon frè. Non si Kolonbi meyè pou yo fizye yo la. Yo pral fizye yo la wi. M pa konnen, m pa konnen. Gade yon kaka. M pa konnen. Ah Louko. E prezidan Jovenel Moïse ki mouri la wi. M pa konnen, m pa konnen. Gade yon tenten. M pa konnen. Pèp ayisyen ka leve la, la al pran moun yo dcpj wi. Ou pa konn sa? Ah bon se sa. Ayayay Louko. Ayayay. A kaka. Wè pale, wè. Gade yon tenten. Kijan pou yo rapatriye sòlda kolonbyen. Ban mwen mete pou ou. Ayayay. Ban mwen mete pou ou. Gouvènman kolonbyen an mande aske Ayiti voye ba li rapid rapid kadav yo plis nèg yo arete yo. Se vre. Li ta twò fasil. Men enfòmasyon mon frè. An, kòm Lèzetazini di li pa ekate posibilite pou l entèveni an Ayiti. Donk je comprends, je comprends cette phrase, à savoir Lèzetazini ap tann gen yon lòbèy an Ayiti, e se la m gen lenpresyon la visite du directeur de la CIA en Colombie avant la mort du président de la République Jovenel Moïse, li kapab koenside avèk tout bagay lòbèy k ap fèt la yo. Sa vle di ke si m konprann la, gen yon bagay k ap fèt la pou ke pèp ayisyen an nan tèt pa yo, paske pèp la poko janm aksepte lanmò Jovenel Moïse. Tande, tande, Esaïe César, se pa menm kesyon aksepte non. Popilasyon pèp atè la tout poko janm konprann sa k pase a. Ah, fòk ou konprann avan pou aksepte. Konprann byen madanm mesye. Popilasyon poko konprann sa k pase a. Non. Non. Paske tèlman gen moun ki mouri nan peyi a, tèlman gen moun ki yo asasine nan peyi a, donk nan tèt pa popilasyon an, lasasinat du prezidan Jovenel Moïse se yon senp bagay. Se yon senp bagay. Men yo poko konprann enpòtans sa. Men atansyon, bon, bon.